Misyon delegasyon OEA anndan peyi Dayiti a, li pran fen ayè jedi 10 jen 2021 an. DG Léon Charles bò kote pa l lanse yon kri ansanm avèk popilasyon an yon fason pou yo ka revòlte kont zak ensekirite ki kontinye ap pèpetre anndan peyi a. Kowonaviris kontinye ap fè dega nòmalman anndan peyi Dayiti. Joe Biden bò kote pa l fè konprann ke li ap fè yon don de 500 milyon de dòz de vaksen e don sa a si li fè l, li pap tann anyen an retour, men byen sur se paske li anvi sove dè vi. Se ant autres enfòmasyon sa yo ke nou pote pou ou jodi a. Mesdames et messieurs, bonjour. Byenvini nan ribrik enfòmasyon sa. Ou menm ki fèk tonbe sou chèn nan, n ap mande w pou abone. E ou menm ki te gentan abone deja, n ap mande w pou kontinye like, kòmante, pataje, yon fason pou w ka ede nou bouske pi bon enfòmasyon pou ou toujou. Pa bliye, si w abone, fòk ou klike sou ti klòch notifikasyon an, yon fason pou w pa pèdi pyès lòt videyo ki genyen pou vini la. 8 jen ki sot pase a la, gen yon misyon ki rantre anndan peyi a ki konpoze de reprezantan peyi Ekwatè, Kosta Rika, peyi Kanada, Sen Vensan e Grenadin e byen sur Lèzetazini, yon fason pou te vin fasilite dyalòg ki ap mennen vè dè eleksyon lib, transparan e onèt anndan peyi Dayiti. Lè misyon an fenk rantre, li rankontre an premye lye Prezidan Jovenel Moïse, pwi li swiv ansanm avèk kèk lòt aktè politik. Mèkredi 9 jen an, li te rankontre tyè Sena a ki gen nan tèt li Joseph Lambert, li te rankontre RNDP ki gen nan tèt li Eric Jean Baptiste ak kèk lòt pati politik ankò. Clarens Renois li menm bò kote pa l fè konprann ke Ayisyen vrèman poko prè pou yo pale ansanm avèk pwòp tèt pa yo, pou yo diskite antre yo, men kanmenmèm yo prè lè se yon etranje ki vini ki di ke ebyen m ap mete nou chita sou yon tab, m ap sèvi kòm jij, m ap kite nou diskite antre nou, epi mwen menm m ap bay konklizyon pa m. Ebyen, Clarens Renois fè konprann ke OEA pa t la pou l te vin fè yon medyasyon, men li te vini pou l keyi dè zenfòmasyon. Tout moun sanse konnen ke entènasyonal la li menm li trè pwòch pouvwa, daprè Clarens Renois, ebyen, OEA li menm li te vini yon fason pou li ka tande yon lòt klòch rezone nan tèt li ke sa klòch pouvwa li menm ap ba li de tanzantan. Ayè 10 jen an, avan ke misyon an li menm li te kite peyi Dayiti, li te rankontre ankò yon lòt fwa Prezidan Jovenel Moïse ak Premye Minis li Claude Joseph ki se osi Minis dè Zafè Etranjè. E nan diskisyon sa, ebyen, yo te pale yon fason pou yo ta wè kijan yo ka avanse vè dè eleksyon, puiske daprè Prezidan Jovenel Moïse, se eleksyon ki gen kapasite pou li retire nou nan bouribye sa a ke nou ye aktyèlman. N ap raple w ke premyè rankont lan li fèt ansanm avèk Prezidan Jovenel Moïse, pwi o milye, yo rankontre lòt aktè yo e dènyè rankont lan li fèt avèk Prezidan Jovenel Moïse ankò yon lòt fwa. Misyon OEA li menm li pwomèt ke nan 2 semèn, chèf yo ap jwenn yon rapò detaye de tout diskisyon ki te genyen ansanm avèk diferan sektè politik anndan peyi Dayiti sou kesyon rezolisyon kriz avèk fasilite dyalòg pou mennen vè dè eleksyon lib, transparant e onèt anndan peyi Dayiti. N ap raple w ke N ap raple w ke sektè demokratik lan li menm li pa t deside rankontre misyon OEA ditou, men kanmenm li te fè arive yon dokiman de 9 paj bay misyon an yon fason pou yo ka di e fè konnen tout sa ke Prezidan Jovenel Moïse li menm li fè ansanm avèk peyi a. E yo fè konprann osi ke pa gen pyès medyasyon, san ke yo pa rekonèt Mecène Jean Louis kòm prezidan de rupture peyi Dayiti. E yo te klè pou yo fè konprann ke OEA se alye nòmalman Prezidan Jovenel Moïse e se entènasyonal la ki soutni Prezidan Jovenel Moïse nan tout vye zak malonèt ke li ap fè peyi Dayiti sibi. Nan yon lòt bò, nou genyen Youri Latortue ki nan tèt AAA ki se Ayiti an Aksyon ki rankontre ebyen li menm OEA. DIRPOD rankontre OEA. N ap raple w ke sektè demokratik la li menm li te deside bay demisyon l puiske yo pa t genyen menm pwen de vi ansanm avèk DIRPOD. Men AAA li menm li anndan DIRPOD E byen sur, Youri Latortue se yonn nan moun ki te patisipe nan mete prezidan Mecène Jean Louis sou pouvwa 8 fevriye 2021 ki sot pase a la. Daprè ansyen senatè Latibonit lan, ebyen diskisyon yo te genyen ansanm avèk OEA te tounen otour de yon depa imedya de prezidan Jovenel Moïse sou pouvwa afen ke peyi a gen yon tranzisyon pou òganize nòmalman eleksyon ki genyen pou fèt yo, puiske avèk prezidan Jovenel Moïse pa ka genyen de eleksyon ki lib e onèt jan OEA li menm li ap plede pwone l depi kèlke tan. DG Léon Charles bò kote pa l aple popilasyon an yon fason pou yo ka revòlte kont zak ensekirite sa yo ki ap plede fè chimen anndan peyi Dayiti. Li fè konprann ke li pa tande kri popilasyon an ditou, se kòmsi sa k ap pase anndan peyi a sou pwen sekirite a, li pa touche, li pa afekte popilasyon an. Li fè konprann ke prensip tous ansanm lan, li enpoze l aktyèlman la, fòk nou tout met men yon fason pou nou ka rejwenn sitiyasyon de kalm sa ke nou ap chèche anndan peyi a. Polisye yo fò, men yo pa ase fò pou yo ta kwape zak ensekirite sa ki ap ogmante anndan peyi a. Donk fòk popilasyon an mete men ansanm avèk PNH yon fason pou yo ka avanse nòmalman. Li pwofite pwente di dwa kèk pwopriyetè magazen ak antrepriz anndan peyi Dayiti ki pou pwoteje biznis yo, ebyen alye ansanm avèk de bandi ki nan katye yo, ki nan zòn yo, yon fason pou yo pa janm atake biznis yo, sa ki daprè Léon Charles vin fè ke bandi yo nòmalman yo legal e yo nòmal nan peyi a, kòmsi yon moun ka pale de bandi kòm yon bagay ki nòmal, kidonk moun sa yo fòk yo sispann fè janr de zak sa yo, puiske sa ap rantre peyi Dayiti nan yon twou ensekirite ke l ap vrèman trè difisil pou nou ta soti ladan l. DG a di ke li etone nòmalman pou l wè kijan nou nòmalize ensekirite a nan peyi a. Malgre ke gen de zatak ki te fèt nan sou komisarya Site Solèy, sou komisarya Pòtay Sen Jozèf ak sou komisarya Dwouyò, ebyen li fè konprann ke lapolis la li menm li p ap febli e y ap kontinye kanpe, y ap kontinye goumen yon fason pou yo ka kontinye jwe wòl yo ki se pwoteje e sèvir la popilasyon ayisyèn nòmalman, yon fason pou yo ka nòmalman soti nan sa ke yo ye aktyèlman la. N ap raple w ke te gen yon sitiyasyon de vrèman panikan ki t ap pase Matisan sè dènye tan e ke Léon Charles te fè konprann ke nòmalman yo gen kontwòl sitiyasyon an. Sof ke pandan ke yo gen kontwòl sitiyasyon an, toujou genyen des tirs ki ap fèt de tan a autre san ke yo pa atann sou Matisan e jiska prezan, ebyen fanmi sa yo ki te oblije kite kay yo, yo poko ka retounen nòmalman lakay yo pou yo ka kontinye vake ansanm avèk okipasyon yo, jan DG Léon Charles ta fè konprann li dimanch 6 jwen ki sot pase a la. Kowonaviris kontinye ap fè chimen l anndan peyi Dayiti kote anpil moun kontinye ap mouri e anpil moun kontinye ap kontrakte maladi sa. Ebyen, Madanm èks sekretè deta a la kominikasyon an Eddy Jackson Alexis, Madam Esther Dorestal Alexis ki se yon jounalis jwenn lanmò l ansanm avèk kontraksyon kowonaviris lan. Kidonk, moun yo pa sispann mouri ansanm avèk sa nou ka rele pandemi kovid 19 la. Pou otan sa pa anpeche ke gen de sitwayen ki di ke maladi sa li menm li pa egziste e ke se yon maladi politik ke li ye. Pa kont, fòk moun yo ta remake ke genyen anpil moun ki mouri e ka sa yo nòmalman lye ansanm avèk kovid 19. E nou genyen pou n ta jwenn dòz vaksen sa yo jis nan fen jwen 2021 an la, alò ke Joe Biden bò kote pa l fè konprann ke distribisyon vaksen sa yo ap kòmanse nòmalman nan mwa dout ki ap vini la e y ap fin distribye nan premye trimès ane 2022, kidonk nou poko pare pou nou resevwa don de vaksen sa ki ap fèt via Covax. Sèl sa ke pèp ayisyen genyen pou fè, se kontinye pwoteje tèt yo, kontinye mete kach nen, respekte 1 mèt distans lan, kontinye pa bay lanmen, kontinye pa bo, kontinye lave men nou e kontinye nòmalman netwaye tout sifas ke men nou li menm li te gentan touche. Medam e mesye, se ant otre enfòmasyon sa yo ke nou te pote pou ou jodi a. Mèsi dèske ou kontinye pran tan tande nou. Mèsi dèske ou kontinye pran tan konprann nou, like, kòmante, pataje e abone. Mèsi dèske ou kontinye tou ap fè yon fanmi w, yon zanmi w abone pou w ka toujou rete konekte ansanm avèk bon enfòmasyon. M ba w randevou pou yon pwochèn edisyon nouvèl sa. Babay.